Ti bebe sa a te toujou soti nan bèso l chak swè pou kont li. Se konsa manman l ak papa l te deside mete yon kamera pou yo te wè sa k fè miche pa ka rete nan chanm nan. Ti bebe sa a rele Ti Pedro. Misye se yon timoun ki genyen 1 an, men l pa janm rete nan chanm ni, chak maten yo leve misye te nan sal la, l ap jwe. Men kote l t ap dòmi an se pou kote yon timoun 1 an kapab sòti. Chak swè avan l dòmi manman an te toujou vin verifye pou l wè èske miche la nan chanm nan avan l etenn limyè. Se konsa chak maten l rive nan sal la pou l al fè kafe, ti bebe a te gentan ap jwe avèk tout jwèt li yo nan sal la. Bagay la te domine manman an anpil. Lè bagay la domine manman an yon jou konsa manman an te deside mete yon kamera nan chanm kote ti Pedro te konn ap dòmi an. Kamera sa a te pran tout imaj ki sa, tout sa k te konn ap pase nan chanm ti Pedro a. Nan demen si Dye vle lè yo vin gade kamera a, sa kamera a te moutre a te fè papa a fè yon gwo sezisman konsa l te di manman an nou kouri kite kay sa a rapid rapid. Abòne, pataje pou rès videyo a.